chimen devlopman. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante. La, nèg yo ka vanse la. Si yo bliye, yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache chèche verite. Men se kiyès ki konn chimen an ki va di nou ki kote nou prale? Men se kiyès ki gen flanbo a k ap klere chimen an pou n pa tonbe? Tan rive pou demokrasi. Manman, sonje konstitisyon an. Gen sa yo menm ki adopte li, gen sa yo ki voye l jete, gen lòt yo ki pran l yo bafwe li. Mesye yo preche linyon, men kè yo gen twòp vye pasyan. Nèg yo vle lwa pou jistis, anpil nan yo se anachis. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache chèche verite. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache chèche verite. Men se kiyès ki konn chimen an ki va di nou ki kote nou prale? Men se kiyès ki gen flanbo a k ap klere chimen an pou n pa tonbe? Nèg yo ka vanse la, nèg yo ka vanse la, nèg yo ka vanse la, si yo vle yo ka vanse la, nèg yo ka vanse, bati yon nasyon, nèg yo ka vanse la, nèg yo ka vanse, si yo vle yo ka vanse la. Pou yo konstwi yon peyi, bati yon nasyon, sou chimen vanse. Si chat konnen, si rat konnen, andui ap seche lan solèy. A kondisyon bòpè koulèv te kache jiskaske l fè zèl. Tankou ti bebe k lan bèso, ta k ap chante kokiyoko, siveyan va tounen le do, bèt k ap ranpe pa l fè zewo. Lamitye lwen, lamitye pre, grandèt toujou ap diskite. Ak pasyans fon lè fòk ou byen, il sifi ke w pa bay legen. Seremoni fèk kòmanse, youn, de, twa, kat ki restera. Èske se ou, èske se mwen, kanmenm fòk la dènyè vèra. Baboukèt kòm ansyen modèl, vivi dan griyen pou manmzèl. Kisa la k pou fè kè w sote, se toujou a rekòmanse. Okontrè, n ava motive pou n wè se ranse n t ap ranse, tounen san pwèl, san konkyèl, fè bèl devire nan riyèl. Zanmi pre, m pral kay zanmi lwen. Zanmi pre, m pral kay zanmi lwen. Yo di zanmi lwen se lajan se, men zanmi pre se tounen kò, al wè si se vre. Zanmi pre, m pral kay zanmi lwen. Zanmi pre, m pral kay zanmi lwen. Yo di zanmi lwen se lajan sere, men zanmi pre se kouto de bò, fè wè se pa vre. Chita kozman lan kondisyon pou n pa ba l sans yo bon kouran. Devlopman lan konvèsasyon gon plas toutafè siyifyan. La force de phrase de l'homme parlant, c'est de dire, ou bien nous voulons que le développement serve de guide aux gens de mauvaises intentions. Chita kondisyon lan prezans se vrè devwa yon pèp konsyan. Il faudrait que l'encourager Malgre tou se yo k ap kole, wonje, wonje, se yo ki lespwa. Zanmi lwen lapòt resevwa tout nan lakay ap bay bra. Anfen, anfen, son destriksyon, chita sou malediksyon. Se pa chita pou kritike, piske se kraze n ap kraze. Youn defwa ka t ap repase, pa pwofèt la va pi sere, sou sous ap kole, ti kout n ap tapote. Bon, nou di tout moun bonjou e nou di nou mèsi paske nou vin pataje, nou vin komemore oubyen nou vin rann yon omaj a Paulin Duclaire. E m panse jis avan nou fè ouvèti oubyen nou ap pran yon minit nan non Paulin Duclaire. Atravè minit sa, menm si tout moun pa t gen chans pou yo ta eksprime yo sa Antoinette te reprezante pou yo, men m panse nou, sa nou anvi oubyen sa nou ta swete pou Antoinette Duclaire, nou kapab fè li atravè minit sa. Òganizasyon mondyal yo pa pou nou yo ye. Sa la pou ede vòlè yo piye devore. Lè pèp ki landi pran fizi yo konnen yo bouke. Lamedsin entènasyonal sa met kò l sou kote. Yo fè reyinyon, yo pale, yo ranse. Yo pran vè chanpay, bon diven kenpòte, se la sa rete. Lè pèp anba zam tout peyi, tout kote. Mwen renmen tande zòt k ap aplodi, pèp pa konsène. Ok, nou mèsi tout moun. Bon, maten an nou la, nou konnen nan ki okazyon nou la, nou la pou nou vin rann Antoinette Duclaire omaj. Antoinette Duclaire se sè nou, se zanmi nou, se yon konbatan. Nou pa bezwen raple nou nan ki sikonstans li te tonbe, nou konnen l. Nou la pou nou vin rann li omaj, pou nou di sa li te reprezante pou nou. Mwen menm patikilyèman, Antoinette plis ke yon zanmi, li se yon sè, paske nou pataje anpil bagay, nou viv ansanm, nou fè inivèsite ansanm. Donk, se plis ke yon sè ki tonbe, men nou konn nan ki sikonstans li tonbe. Mwen menm, gen de bagay nan peyi a m pa kwè ladan yo. M pa konnen si se twòp bagay ki pase devan nou. E lè n ap viv de bagay k ap pase nan peyi a, e lè yo touche nou jis nan nanm nou tou, nou gen rezon gen de bagay pou nou pa kwè. Mwen menm, m pa menm swete mande jistis pou Antoinette paske m konnen si yo pa ka ban nou sekirite, yo pa ka ban nou jistis tou. Donk, m p ap menm mande pou yo ta ban nou jistis paske m konnen yo p ap ka ban nou jistis. Men sa m konnen nan moun Antoinette te ye, nan sa Netty te reprezante pou nou, nan lanmou an Netty, nan vibe li konn voye, nan de bagay pozitif li konn fè, mwen m konnen lanati ap rann nou jistis. Mwen m plis anvi jistis nati lan paske M plis kwè ladan ke jistis. Moun ki ta sipoze la pou yo ban nou yo, yo ban nou yo. Mwen kontan prezans nou chak ki la. Chak moun ki la, yon fason ou lòt, yo gon bagay, yo gon temwanyaj yo ka di de Netty. Netty se plis ke yon moun. Jan mwen menm gen anpil moun ki konn ap di m nan lè m ap kriye anpil, y ap di m fò m reziyen m. Mwen menm m toujou di yo ke si w fè yon minit bò kot Netty, fò omwen w ta fè yon minit kot Netty pou w te ka konprann sa k ap travèse nou. Paske Netty pou mwen menm m te twouve l plis ke yon moun. E m asire m ke Netty, li vole, li tounen yon zanj, li la l ap pwoteje nou. Paske se yon moun ki te renmen goumen, se yon moun ki te renmen, ki te kwè nan lanmou. E se yon moun ki pataje lanmou jisteman avèk kèlkeswa moun, de prè ou de lwen, ou pa t bezwen zanmi Netty, ou pa t bezwen nan sèk prive l pou l te pataje lanmou avè w. Se yon moun, mwens ke yon minit ou pase avè l, l ap kite yon tras nan lavi w. Donk, mwen kontan nou la, mwen kontan nou tout la pou vin rann li omaj, paske li merite sa e li merite plis ke sa. Donk, mwen di nou mèsi. Donk, n ap fè jounen an la, jodi an, n ap fini jiska 4 è. Nou gen zanmi k ap rejwenn nou de tanzantan, m panse nou la, n ap pase yon bon moman ansanm. Mèsi. Mwen di tout moun bonjou. Wi, jodi a, jounen jodi a, se inisyativ Filomax, Zèklè pou Fanm nan Sid, avèk yon pakèt zanmi Netty. Nou te twouve ke se yon obligasyon pou nou rann yo omaj pou sa l te reprezante pou nou e pou sa l ap kontinye reprezante pou nou. E antanke prezidant Zèklè, an 2 fwa Netty vin Okay pou Zèklè, li te gen chans vini nan dine an blan, li te gen chans òganize yon konferans pou nou. Ou mèt pa t janm konnen l, yon sèl fwa ou kanpe pale avè l menm pou yon minit, ou tire yon pakèt bagay. Franchman, lè nouvèl la te tonbe, li te devaste nou tout e jiskaprezan, kote n ap pale an la, nou poko janm ka kwè. Nou pa konn kilè n ap kwè. Antouka, nou la jodi a pou nou rann li yon omaj byen merite, li merite sa, li travay pou sa tou. E nou la depi 10 è, nou la la pandan tout jounen an, moun yo ap vin depoze jèb, y ap vin depoze syèj. Y ap chita la avè nou, ap gen lòt aktivite, ap gen lòt moun k ap vini detanzantan, k ap vin pale de eksperyans yo avèk Netty. Jan Fenia t ap di l talè a, pou nou menm, nou menm ki te kotwaye Netty, Netty pa mouri, li vin tounen yon zanj pou nou k ap pwoteje nou. E nou remèsye tout moun ki la, ki fè deplasman. E nou la, n ap tann jistis natirèl la, jan Fenia te di l la, paske si yo pa ka ban nou sekirite, nou pa ka ap mande yo jistis, e nou konn tout sa k pase aprè yo tou. N ap tann jistis natirèl la e n konnen Netty ap trase chemen l pou l jwenn pwòp jistis pa l. Mèsi tout moun. Tout moun ki la, nou di yon gwo bonjou. Anfèt, pa gen mo, pa gen pawòl ki ka eksplike kalite moun sa ke nou pèdi nan vi nou. Jan ke mwen te, mwen menm pèsonèlman, mwen fè yon pòs sou Facebook maten an, e ban m yon ti chans. M te di ke m ap limen yon balèn wouj ki makonnen avèk san Netty. E lè n pran sans san, nou wè depi san tonbe nan tè, nou konn sa l vle di. L al revitalize, l al bay espwa, l al bay nanm, l al bay lajwa, l al bay amoni nan non sa nou pa wè yo. E nou rete kwè ke san Netty p ap koule an ven. Nou p ap mande jistis paske jan ke Fenia sot rakonte l, nou nan yon peyi kote ke yo pa ka ban n sekirite, nou pa bezwen reklame jistis. Nou plis kwè nan jistis natirèl la. Kidonk, nou rete kwè Netty travèse dezè a san ezite, san kè kase, l al prepare yon Kanaran pou nou. Ak san li ki koule, nan espwa ke lanmou, lajwa, libète va boujonnen nan kè ak nan mitan tout fanmi chak grenn Ayisyen. Yon konbatan k ret yon konbatan. Adye Netty. Bon, nou konnen sa ki eksplike prezans chak grenn jèn gason oubyen fanm ki la jodi a. Nou konnen nan dat 30 nan mitan lannwit kisa k te rive Netty Marie Antoinette Duclaire e nou konnen poukisa tou li sibi kalite sa l sibi a. Gon mesaj klè m ap voye bay tout jèn gason, jèn fanm ann Ayiti. Tankou Jean Bertrand Aristide di, si nou pa sove diyite n, diyite n ap sove kite n. Ann mete ti enterè de kote. Ann mete foli pouvwa akote. Ann mete foli rich tou akote pou n mete men ansanm pou n fè yon batay nan bon amoni pou n soti tèt nou nan sa n ye la. Ameriken p ap retire n nan sa. Espanyòl p ap vin retire n nan sa. Brezilyen p ap retire n nan sa. Sa k rive Netty a la, li ka rive Lamar, li ka rive Livenson, li ka rive Fenia, li ka rive nenpòt nan jounalis ki la. Pou anpeche l, ann mete men ansanm nan bon amoni pou nou soti nan sa n ye la. Mèsi. Maten an, nou la pou nou rann omaj a Netty, ki se ansyen kondisip nou Kolèj Sen Jan depi 2000 jiska 2021, yon fanmi te genyen nou. Donk, kisa m ka di de Netty? Se yon moun ki te trè ouvè. Ou pa bezwen, li pa bezwen konnen w pou l byen, pou l pale avèk ou. Depi w wè l, se yon moun ki te, se yon, bon, m ka di Netty se yon zanj li te ye sou tè a. M kapab di sa, se yon zanj Netty te ye sou tè a, paske li te trè ouvè avèk moun. Epi kote Netty ye, se lajwa ki te la. Donk, maten an mwen pale nan non Filomax Kolèj Sen Jan, paske nou pran sa a kè pou nou te reyalize omaj sa pou li. Donk, m espere ke sa ap rive pi lwen pou kapab ede, pou kapab ede ke sa ki rive Netty a pa repete ankò yon lòt fwa nan peyi a. Paske imaj sa yo pa bèl, yo pa bèl pou peyi nou an nou menm. M espere ke sa ap rive lwen e ke bagay yo va chanje nan peyi a. Mèsi. Sa fòse n aprann eksplike. M pa wè baby poko vini. Y ap tounen apre sa. Nan tout detay ap chache. Si tou n te gen posiblite, se yon bagay m te ka chache. Lè nou las ak Kraze tout kay ki te make. Moun sa yo pa t pale franse, yo pa konprann, yo pa gen lespri, yo konn byen kilès ki te bon. Pou eksplike lèzòt mwen pataje esperyans mwen avèk Netty. Kisa yo t ap chante pou yo pran lari. Alò, Gen moun ki t ap tire, se jandam avèk depi lè m te tou piti nan anfans, paske Netty se moun Chantal, mwen menm mwen se moun isit. Nou te konn rankontre, e paske l te konn vini avèk manman l Latil demache, paske manman l te konn soti Chantal pou li vini vann nan mache Pisis. Manman l te konn ale Pòtoprens achte yon seri de atik ke nou menm ki pi refine ke nou pa t ka jwenn, tankou rad, soulye, etsetera, pou vin vann pou paran nou te ka jwenn pou nou abiye pou sezon fèt, tankou fèt patwonal, fèt Nwèl, etsetera. Aprè sa, Netty, alò mwen menm mwen te avan Netty, mwen genyen Claudine Duclaire ki se grann sè Netty, se li menm ki te kondisip mwen. Se Nou tout te pase Kolèj Sen Jan, jan yo t ap rakonte l la, men m te avan. Aprè sa, lavi vin separe nou. Netty ale Pòtoprens, mwen menm tou m te fè yon tan Okay, aprè sa m vin ale Pòtoprens, men nou pa t nan menm branch. E mwen vin rerankontre Netty, se pandan gwoup Zèklè t ap fè yon sware an blan, dine an blan yo te rele l. Epi sware sa se te nan Pyè Kònèy la ke l t ap fèt. Mwen menm, mwen te yon envite, paske m pa fè pati gwoup Zèklè, men m gen zanmi m nan gwoup Zèklè ki toujou envite m nan aktivite. Epi lè ke m rive, e dwòl de koyensidans, mwen pa te konnen si sware a se te an blan. Mwen mete yon lòt rad ki diferan de sware a. Epi lè m rive nan baryè Pyè Kònèy la, yo stope m. Moun ki te nan baryè yo di m, ou p ap ka antre madam. Bon, m te vrèman dezole, paske li fin ta, m p ap ka tounen lakay mwen pou m retounen. Epi m te vrèman santi m delala. Epi lè m gade mwen wè ki moun ki parèt, ki wè mwen, se Netty. Epi Netty di, o Yvna, a pa se ou menm moun yo stope a? Epi m kouri pran m ba li, m di, bon, eskize m, m pa te konnen si se te an blan. Epi l di, non, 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 non. Li frennen tout moun ki te nan baryè yo. Li fè m antre, epi imedyatman m antre anndan, madam Netty gentan chèche yon rad blan, li ban m mete sou mwen, epi vrèman vre, m patisipe nan sware a. Mwen rakonte nou fè sa, se pou mwen ka montre nou dimansyon lanmou Netty te genyen lakay li pou moun. Netty, jan ke m t ap di l talè a, pa t chwazi ki kategori moun pou l byen avèk. Netty byen avèk ni moun rich, ni moun pòv, ni moun ki konn li, ni moun ki pa konn li, etcetera, etcetera. Netty t ap goumen pou chanjman. Netty pa t fè anyen ki mal. Goumen pou chanjman, se nòmal. Si Netty gade ozanviwon l, li wè dwa fanm pa respekte. Netty ka mande pou dwa fanm respekte, paske si nou ap fè yon parantèz pou nou wè jan fanm ap maltrete nan peyi nou, jan bouwo ap mete pye sou kou fanm, jan se fanm ki reprezante ekonomi peyi a, men Netty nan tèt pa l, nan konesans pa l, li wè fanm te ka pi wo ke sa. Fanm, dwa fanm te ka pi respekte. Enben se chanjman sa ke li t ap mande, men malerezman, m pa ka esplike sa k pase a, se jis m gade mwen wè Netty pase de la vi o trepa. Kisa m ka di? Jan ke anpil moun ki pale deja di l, nou p ap mande jistis paske peyi nou an malad. Peyi nou an malad, gen bagay nou pa menm ka oze repete ladan l, tankou ann mande jistis pou Netty. Men, n ap kite, n ap kite lanati fè travay li. N ap kite nanm Netty kontinye fè chimen. Netty, alò m pa vle, m pa vle rantre twòp nan rityèl katolik, men Netty pou mwen menm ta sipoze kanonize pou èv li kite sou tè sa. M voye senpati mwen bay fanmi li, bay manman li madan Tifrè, ki se yon moun trè koni ke nou te abitye avè li. M voye senpati ba tout zanmi l yo, an lokirans Sidalina, Leo Geneviève ak tout lòt medam ki nan antouraj li yo. Nou swete yo kouraj. Fòk sa chanje. Fòk sa chanje. Mèsi. Vin non Ida. Sa w kwè k fè m di Joseph. Kenbe foula w. Jodi pou ap anmède Mwen menm, mwen se Elize Rosie Dalina Duclair. Sa se Netty Antoinette Duclaire ki te ban m siyati Duclaire la. Jodi a, menm kan nou lan lanmò Netty, se yon moun ke m te konn ap onore chak jou. Li te dezinye m kòm lanmou pèsonifye l. Jodi a nou lan lanmò Netty, men pou sa Netty fè, chak jou n ap kontinye onore l. Nou te ka konnen Netty, fanm militant ki konn ap fè analiz politik lan. Men Netty gen yon lòt moun lakay li, se moun ke li t ap viv avè yo nan katye Kriswa, Laboul, tou sa. Netty, nou ka di l Netty, se ti sounon pa nou. Netty se yon fanm ki te entegre l lan tout sa k ap fèt nan sosyete a depi li bon. Jounen jodi an, mwen pral fè yon m pral fè yon ti pale de vi pèsonèl Netty anndan lakay li. Netty se yon moun, ou wè maten an lè w te mèt ba l yon milyon de goud, aprè midi a l di w l razè, piga n di manti. Paske l gentan gen kay pou l peye, l gentan gen lekòl pou l peye, li gentan gen pil lòt bagay pou l okipe ankò nan sosyete a. Li se yon moun ki pa t wè liks pou vi pa l, men l te wè pou tout moun viv alèz, pou tout moun viv menm jan avè l. Jounen jodi an, Netty tonbe pou pawòl k ap sot nan bouch li. Netty tonbe pou sa ke l ka wè. An nou ini nou, an nou mete tèt nou ansanm pou pa gen lòt Netty ankò. Paske fòk nou gen libète dekspresyon nou lan peyi a. Fòk nou di non, jan ke yo ban nou l pou n viv la, li pa bon, men kòman moun viv. Fòk nou pratike sa k rele imanis lakay nou. Antoulèka nou menm, gwoup fanm nan Okay, nou menm zanmi Netty, nou menm ansyen kondisip Netty, nou menm pati Netty entegre yo, jounen jodi an la nou reyini pou nou rann yon omaj a Netty. E sa ka yon premyè, men se pap dènyè lan, paske n ap travay, nou gen pwojè pou lòt bagay pote non Netty. Mèsi. Netty te moun nan depatman Sid? Wi, Netty te moun Chantal, Netty fè sizyèm a filo Kolèj Sen Jan, Netty fini ane 2006, 2007 lan Filomax. Li te nan gwoup de dans ou an? Netty, wi, m te pwofesè de dans Netty. Mèsi. Madam, kòman w ye? Ou ka ban nou yon ti eksplikasyon de sa k ap ekri la? Alò, Karine Mete, yon moun ki patisipe nan omaj lan, sa m ap ekri sa yo panse, oubyen sa yo di an memwa de Netty. Ok, ok. Sa ke yo deside fè resoti pa rapò avèk sa ki pase a, pa rapò avèk tout sa ki fèt la. E deja, mwen panse ke jounen an bon, e mwen panse ke ap gen lòt moun k ap gen pou pran lapawòl okou de jounen an. Mwen panse ke ap gen lòt entèvansyon, mwen panse ke ap gen lòt moun tou k ap. Zanmi telespektatè, ki ap swiv ansanm avèk nou atravè Alteradio ici a, nou te anonse n ap live nan omaj la ki ap fèt nan rejyon Santral, kote nou genyen plizyè klèb avèk anpil mas. Mèsi.